N ap di yon gwo, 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 gwo bonjou, bonswa ak ou menm ki deja ap swiv nou sou ti ekran w. Nou p ap janm sispann raple w sa, se Ti Koze Atis ki antre lakay ou. Ti Koze Atis, n ap toujou di w sa, se yon show ki la pou fè w fè konesans ak tout atis nan kèlkeswa domèn li a, e sesi se nan zòn li. E show sa li rive posib gras avèk Image Prods, ke n ap salye Benben ki se reyalizatè gwo bout show sa, Johnny ki nan kwizin nan, Kendy ki dèyè kamera, ak tout medam k ap jere nou yo. So, moun k ap prezante w show a, se Belfort Lorenzo di Swell. E n pa ka pa di Bondye mèsi paske l ba nou fòs, kouraj ak sante pou nou kapab toujou pote show sa pou ou. Ki atis sa? Kote l abite? Ki pwofesyon l? Ki talan l? Pa poze tèt ou twòp kesyon, pa fè twòp ilizyon, repons kesyon sa yo ou pral jwenn yo kounya. Baw! Ou ka swiv la, nan moman la, nou nan Vilaj Solidarite. Yon zòn ki chaje avèk talan, e sesi nan tout domèn, ke se swa nan foutbòl, baskèt, mizik, whatever sa l ye a, w ap jwenn talan. Enben la, nou pral pèmèt ou fè konesans avèk yon lòt talan. Sèt fwa si, se pa nan mizik, se pa nan foutbòl, se pa nan rap, whatever, men se yon talan. So, m p ap di plis. Ou konn sa l ye deja. Follow me. Swiv la la, ou wè m pa sèl pou kont mwen kounye a la. Talè a ou te remake ke se sèl mwen menm. Men la m akonpanye avèk yon atis. Jan m t ap di w la, Ti Koze Atis vin fè w dekouvri yon lòt talan nan yon lòt domèn. So, jis avan ke atis la prezante l pou l di kiyès li ye, m ta renmen atis lan di nou a ki santiman lè l te wè Ti Koze Atis debake lakay li, kòman l te konsevwa sa? Bon, anfèt, m panse sa se te yon veritab plezi paske se pou la premyè fwa ke m wè de jèn ki ap chèche talan, e sitou nan geto yo, se pa yon bagay ki fèt fasil. Sa fè lontan ke mwen m ap viv nan Vilaj Solidarite kòm atis, mwen travay pou plizyè moun, men anfèt, pa janm gen yon moun ki ede m sòti talan vrèman pa rapò avèk entènèt. Anfèt, m panse se konplètman agreyab. Cool, atis sa di l agreyab, ou menm k ap swiv nou la tou man, ankouraje sa, nou agreyab. E sèl nou k fè l, pa gen lòt ankò. So, atis sa nou p ap di w plis man, just fè biyografi tèt ou pou tout moun k ap gade w la. Kiyès ou ye, bagay, pale de ou. Bon, anfèt, non pa m se Altenor Junior, men non atis mwen se Big Jah. Anpil moun mande poukisa m rele tèt mwen Big Jah, se paske petèt JR la ki pwononse kòm Jah, li soti nan non ke yo rele Junior. Mwen di Big Jah paske m toujou reve nan vi m pou m devni yon gwo gason, yon gran, sitou pa rapò avèk la konesans. E mwen kapab di sa tou, mwen se yon atis ki pa finman itilize materyèl. Mwen plis sèvi avèk teknik, reyalize de pòtrè, e sa fè plis ke 3 zan depi m ap bay de travay sou mache a. Gen anpil moun ki toujou ap kontakte Big Jah pa rapò avèk travay li, ki tip de travay ki remèt. Men poutan, sèlman avèk teknik, se tou ke m te kapab di de atis Big Jah. Big Jah, wow! Big Jah! Lè w tande Big Jah, w ta pral atann se yon trapper, se yon rapè, enben se yon atis pent, yeah, k ap fè pòtrè, man. Ou pral wè jan sa l konn fè, ou pral wè sa l gen nan djakout li, man. Di nou atis lan, man, a kiyès w ap viv, èske w marye, èske w gen pitit, tou sa, man. Bon, anfèt, m pa marye, m pa gen pitit, ni m pa viv avèk paran m. M ap viv avèk sè m e plis frè m. Men anfèt, mwen parèt kòm yon paran pou yo, olye pou yo ta parèt yo menm kòm yon moun ki responsab mwen. Sa vle di, e. Sa vle di ou pi gran. Mwen menm ki pi gran, mwen pa finman pi gran, mwen gen yon gran frè men li pase plis tan deyò kay lan pa rapò avèk inivèsite l al aprann, konprann sa m ap di w la. Sa koz misye pase plis tan deyò, sa vle m vin parèt pou pi gran nan faz sa, paske m oblije pran responsablite m an men. Cool. Di nou atis sa, paske nou p ap sispann poze w kesyon. Gen de atis gen de fwa se poze yo kesyon. Ou konprann? E konbyen tan w genyen depi w ap egzèse domèn sa? E èske w al lekòl pou sa? Oubyen se yon just yon don w ap bay moun pòtrè? Anfèt, m kapab di, omwen de 2 zan depi m ap pèfòme nan desen, men se te yon bagay ki te nan san m depi lè m te lekòl. Sa vle di ke depi nan kin, m pa fin pale de kindè, men m pale de ti klas piti kote konn mande desen, sa vle di m te konn pote de rezilta. Men m kapab di ke mwen pa etidye vrèman pou m devni yon atis. E se te yon zanmi m ki rele Abner, e mwen twouve misye Vilaj Solidarite, men nou te gen yon echanj tou lè de. Mwen menm, mwen se yon pwofesè anglè. Anfèt, Abner te di m ke li bezwen konn pale anglè. Mwen te refere l avèk lekòl ke m konn ansenye, epi misye di m ke se nòmal si toutfwa mwen pataje l anglè ke m genyen an, men san ke m pa t refize misye, m te di, ebyen pa gen pwoblèm, n ap chèche yon tablo, yon mòso de krè, e plis m ap ba ou de teknik pou pale anglè. Epi yon bon lè, Abner deside fè an echanj, kòm mwen ba li konesans, li pa wè anyen, kòm li menm li se yon atis tou, se yon patnè ki soti Okap, ki trè fò tou nan desine avèk kreyon. Epi, misye deside fè m kado yon pòtrè. Men mwen menm, mwen deside vin lakay li chak jou pou m konnen kòman li reyalize pòtrè sa yo, lè l ap trase, mwen vin la, men poutan li menm nan lespri l, li panse ke Junior vin gade si travay la prè, paske li bezwen travay la. Men anfèt, Junior ap swiv de teknik. E aprè li fin reyalize pòtrè sa a, mwen menm, mwen al eseye avèk yon pòtrè diferan de sa, epi misye konplimante m, e se konsa tou ke Junior te kòmanse fè desen, e li gen 2 zan, li gen anpil kliyan, gen moun k ap mande pou Big Jah kòm yon atis de teknik. Wow! So, ou konn sa k plis make m? Sa montre klèman, anndan geto yo, katye defavorize yo, gon pakèt jeni. Ou mèt kwè m, gon pakèt jeni. Tande jan atis lan vin konn fè pòtrè. E m believe avè w, ou pral wè travay li, menm ou menm w ap etone. Sa s on talan man, sa s on jeni. Li just swiv atravè yon zanmi, epi men li menm jounen jodi a. Li pa al lekòl pou sa l ap fè a. Teknik, epi tou pral wè se de bagay kòmsi moun ki te pase ENATH. Ou konprann? So, e m panse Ti Koze Atis kòmanse pa felisite w, se pa ke n fini, show a jèn, ou konprann? Ti Koze Atis felisite w man. E apa de sa man, ki, èske w antre kòb reyèlman vre man nan fè pòtrè? Kòmsi konbyen kòb ou ka fè yon kontra a yon moun pou reyalize yon pòtrè pou li? Bon, anfèt, m kapab di w sa, mwen travay pa rapò avèk kalite de moun ke m rankontre. A vle di, si pran egzanp, yon jèn gason ki lekòl klasik ouswa ki nan inivèsite kèlkonk, epi ki p ap travay, ki vin kote atis Big Jah pou fè yon pòtrè pou li, pou mennaj li. Bon, anfèt, Big Jah pafwa tou konn eseye fè moun plezi. Pa egzanp, jèn parèy li, li ede moun sa yo avèk yon pri ki pa twò wo, selon kapasite moun nan genyen, selon de lajan moun nan kapab remèt li menm. Sa vle di Big Jah travay a plizyè nivo. Gen moun, pa egzanp, gen moun ki ka vini, mwen di w ke anfèt, se dola, m kapab di, ok, 50 dola, 60 dola US, pou byen presize, petèt yo pale de dola ayisyen tou. Ebyen, sa depan de kliyan an, kounye a Big Jah toujou travay. Big Jah di w li, ou bezwen fè mennaj ou plezi, ou bezwen fè yon moun yon plezi, pa neglije pou kontakte Big Jah. Jodi a Ti Koze Atis fè w fè konesans ak Big Jah. Pa neglije kontakte Big Jah. Big Jah, di nou, lè w reyalize èv sa yo, èske w gen yon platfòm, kòmsi yon rezo, swa sou Facebook, ou yon paj, yon bagay kèlkonk ou konn poste èv ou pou pèmèt plis moun fè konesans avèk atis la? Bon, anfèt, sou paj Facebook mwen, pafwa, m konn pibliye kèk travay ke m reyalize. Konn pibliye kèk travay, men mwen pa gen yon paj atistik vrèman, sa vle di yon paj kote se sèlman travay mwen pibliye, non, pa konsa. Men se jis moun ke m travay pou yo, e ke chak fwa yo gade travay sa lakay yo, kòman travay la parèt kòm yon flè ki leve kay lan, epi yo mennen lòt moun pou mwen. Se konsa Big Jah li vin arive, e m kapab di w sa, pandan 2 zan, desen ede m reyalize yon bann, yon pakèt nan vi m. Premyeman, se ke Big Jah se yon pwofesè anglè, Yon pwofesè anglè ki pase katran nan ansèyman. Pa rapò avèk desen, Big Jah te vin arive kite ansèyman paske li te arive konprann ke se te twò di, e plis li renmen desen anpil, li plis eseye aksantye l sou desen, e m vin jwenn kòb tou pou m fonksyone. M vin jwenn kòb pou m fonksyone pa rapò a desen. So, sa vle di montre Big Jah di nou la, ou menm ki gen talan pa w la men, ou ka viv de li. Just pasyan, epi tou kwè nan tèt ou. Bat pou pi pèfòman de jou an jou, talan pa w la ap pèmèt ou viv. Piti ke l ye, w ap viv jiskaske w ka fè plis ke sa. N ap poze yon dènye kesyon avan ke nou fèmen premye paj sa, pa pou n fini, men pou n ka rantre nan yon dezyèm pati show an. M panse se yon kesyon n renmen poze atis yo. Èske Big Jah pa konn jwenn moun ki souzestime l lè l ap travay kòmsi, ah, enpav li ye, anyen l pa gen pou l fè, ah, Big Jah m ta bay fè pòtrè mwen la. E ki fòm de jouman ou konn jwenn ki ka dekouraje w? Bon, anfèt, si se pou yon seri de, m te ka di, yon seri de mo de dekourajman ke m toujou resevwa, men se pa sitou nan men kliyan yo, men se yon seri de moun. Pa egzanp, ou konn ap travay, e yon moun jis pase, li di w ke fè yon pòtrè pou li. E Big Jah se yon atis tou, ki toujou travay sou lari, li pa gen pwoblèm pou l travay sou lari. Sa vle di li ka travay menm si moun ap gade, sa pa enterese Big Jah, li jis ap fè sa l ap fè a. Gen moun ki konn pase, ki di pou fè yon pòtrè pou li, enplis, lè l di w fè pòtrè a, li di w konsa, a, m depanse yon bagay, m t ap depanse yon 50 dola, yon 500 goud pou m fè sa. Jis pou l Jis minimize sa m ap fè a. Men sa pa janm dekouraje Big Jah, paske pandan li menm l ap fè sa, gen lòt moun k ap chèche Big Jah pou travay pou li. Sa ki plis enteresan nan lavi, se ke lè yon moun dekouraje w, pa bliye, yon sèl grenn ankourajman, se kont pou avanse. Paske w ap toujou jwenn plis moun ki dekouraje w ke moun ki ankouraje w. Baw, jan w di l lan, w ap jwenn plis moun ki dekouraje w ke moun ki pou ankouraje w. Pa dekouraje ak talan pa w la. Whatever, moun k ap dekouraje w, pa dekouraje. Nou pa ale non, so ret branche, n ap tounen. Baw! Jodi a nan ribrik Yon ti analiz, nou pral kontinye fè analiz. Toujou yon grenn mo nou pral analize avèk ou. Yon mo ke majorite Ayisyen pa janm renmen bay valè toujou. Nou pran plezi pou n vin a mo Ayisyen renmen neglije. Mo sa se pasyans. Kontrè l se enpasyan. So, nou ka remake ke tout sa ki ka rive w lè w pa gen pasyans. N ap just poze yon grenn kesyon pou nou kapab reponn brèf. Poukisa ou dwe gen pasyans? Nou prale senp, n ap pran l nan kad atis jan n ap fè show lan. So, ou se yon atis, ou gen talan w, pa presipite. Pa wè jèn sa li menm, paske l gen talan, l ap avanse, l ap bagay ou menm pou fè foli pou panse w pral avanse menm jan tou. So, se pran pasyans, pran tan w, pran san w pou w vini avèk èv ke tout moun kapab aksepte. Lè w pran san w, ou pran pasyans pou fè yon bagay, le pli souvan li reyisi pi byen. Men lè w pa gen pasyans, lè w ap aji pa tèt cho, le pli souvan se sa k negatif yo ou jwenn. On moun ki prese nan vi an, li pral fè move dil. On moun ki prese nan vi an, li pral fè move kontra, li pral aksepte nenpòt bagay yo di l. So, aprann pran pasyans. Lè w gen pasyans, moun pa ranse avè w. Lè w gen pasyans, ou ka grangou, men w pa yon goumandiz. Men lè w gen pasyans, ou pi fasil reyisi. So, n ap di ak ou menm la, k ap gade n, nou konnen se mès anpil nan nou, nou pa pasyan, nou pa pran plezi pou nou konstwi yon pwojè ansanm, oubyen pou konstwi yon pwojè pou respekte l alalèt. Di moman ou kòmanse jwenn de twa kontraryete, ou gentan prèt a dekouraje, ou gentan prèt a abandone. Sispann nan lojik sa. Sinon w ap fè tout vi w ap rekòmanse. Sinon w ap fè tout vi w, pwojè w ap kraze. Fòk nou pran pasyans. Gen pwojè a lon tèm, gen pwojè a kou tèm. Menm lè pwojè a kout, menm lè l pa gen anpil bagay ladan l, fòk ou tèt ou byen plase sou zepòl ou, ou pasyan pou w kapab sòti avèk bagay ki pozitif. Aprann pran pasyans, aprann gen rezistans, aprann mete trankilite nan sa w ap fè. M panse la, w ap kapab sòti avèk on pakèt, pakèt, pakèt rezilta. Jodi a wè Ti Jak devan w oubyen Ti Jan devan w oubyen Ti Jàn devan w, Ti Jàn abiye pi fre pase w, pa al fè tèt cho pou w abiye menm jan avè l. Pa al fè tèt cho pou w gen menm mak tenis Dani gen sou katye a. So, pran pasyans, w ap sòti avèk pa w la kanmenm. Pase nou tout, se sa k fè yo di, tout dwèt pa menm longè. So, se pran pasyans, epi jou pa w la ap vini. Men pandan w ap pran pasyans lan tou, fòk ou pa yon parese. W ap pran pasyans, men w ap travay, w ap pwodui. Nou pral pran egzanp de Big Jah k ap fè pòtrè. Wa imajine w yon atis k ap fè pòtrè. Si l pa pasyan, ou imajine w konbyen fwa l ka refè pòtrè sa? Fòk li fè l avèk tout trankilite l, avèk pasyans, pou l kapab sòti avèk yon pòtrè ki reponn nòmal. Kòmsi m di n deja, se avèk teknik li travay. So, nan tout sa w ap fè nan vi an, gon moman pou fè presipitasyon an, men gon moman fòk ou pasyan. Lè pou w akselere, w akselere, lè pou w pasyan, fòk ou pasyan. Ann aprann pasyan, ann aprann kwè nan pwojè, ann aprann konstwi ansanm pou nou kapab pote bon jan rezilta. Jodi an, se te ti mo sa nou te vin analize ansanm avèk ou nan ribrik Yon ti analiz. So, n ap di w pa dekonekte, n ap tounen. Mèsi ak ou menm ki toujou rete konekte avèk nou. Nou te pwomèt ou n ap retounen. La, nou nan dènye liy dwat emisyon an. So, nou pral just poze atis lan anviwon 2 dènye kesyon. Apre sa, pou nou antre nan ribrik ke ou renmen anpil lan, ki se moman detant. So, atis lan, e di nou menn, e, alò, nan ki moman ou plis renmen travay? Kòmsi plis renmen fè yon pòtrè, èske se lè w vant ou plen, oubyen lè w grangou, oubyen fò yon kote ki kalm, nan ki moman ou pi alèz pou fè yon pòtrè? Anfèt, m kapab di w sa, pa gen yon moman apwopriye vrèman pou m travay. Sa m kapab di sa, lòske m gen travay kliyan nan men m, mwen gen yon dire de tan pou m bay kliyan an, e se si ki kapab gen yon aksidan ki pase nan travay sa, pa egzanp, si m ap fè yon pòtrè avèk kreyon ki fèt sou papye, petèt ou pa konn ki ensidan k ka pase, ke papye sa li menm li mouye pandan ke travay la kòmanse. Sa vle di si m di kliyan an, m ap ba li travay la jedi si Dye ve, sa vle di m mèt deja konnen ke depi mèkredi, travay la gentan konkli, tout bagay oke. Sa vle di depi Big Jah gen travay, li travay tout lè. E se si ke menm travay nan nwit, poutan l pa osi fasil. Big Jah respekte mo l. So, e m panse vrèman dènye kesyon n ap gen pou n poze Big Jah, jis avan ke nou pral antre nan espas paw la ki se moman detant, kote w pral wè kisa atis lan fè kòm èv, kòm travay. So, e lè w p ap travay, Big Jah, lè w p ap kòmsi fè pòtrè oubyen w pa al fè kou, nan pastime ou, tan lib ou, kisa w fè ladan yo? Èske w a yon ti mennaj? Èske w ap fè manje oubyen kisa w fè nan tan lib ou? Bon anfèt, m kapab toujou di sa ke Big Jah pa gen tan lib. Li pa gen tan lib. Big Jah okipe l de plizyè e plizyè choz. Se pa sèlman desen men gen dè zotre choz ke Big Jah pran pa ladan yo. E youn nan bagay ke m konnen, chak moun ki gon tan ki lib, se yon tan l genyen ki pèdi. A vle di lespri m toujou ap travay. Sitou pa rapò avèk desen, kòman je peux réaliser cette photo, menm lè m poko menm kòmanse, m toujou ap imajine. Sa vle di Big Jah pa janm pran poz. E menm si w ta wè Big Jah nan douch la, l ap benyen, ou pa bezwen pè. Desen an, li nan may li, li deja ap desine deja. Sa vle di Big Jah pa janm p ap travay. Big Jah pa gen tan pou l repoze. Ou konprann? Blan te ka, kòman blan te ka di sa? Bon jan blan te ka di l Big Jah. Ou pale angle. Bon, anfèt, I can say that Big Jah is still busy. Ou tande? He is a businessman. A businessman has to be very busy. Ou tande? Li entèprete pou yo, Big Jah. Anfèt, sa nan moman detant lan, tande. Waw. Jan nou t ap deja anonse w li la, nou lan moman detant. Youn nan ti ribrik ke ou pran plezi ladan l nan show sa ki se Ti Koze Atis. N ap raple w sa ankò, nou nan Vilaj Solidarite. Aktyèlman la, nou avèk Big Jah. Big Jah, so, ki pa gon atelye de travay. Tout kote l ye, li travay. Sa se youn nan espas kote l konn travay yo. So, atis sa deja la, pil materyèl li, li pral montre nou sa l fè deja, e pa la swit nou gon ti sipriz pou li. So, Big Jah, kòmanse montre moun yo men, e èv ou reyalize yo, e montre moun yo materyèl ou travay yo, e w ap bay yon ti eksplikasyon chak materyèl sa yo, men kisa w fè avè l, men kisa, men kisa, an detay, byen rapid. Anfèt, mwen di sa deja ke Big Jah pa finman itilize Anpil an bann materyèl ke moun itilize vrèman pou l fonksyone. Men Big Jah sèvi avèk sa yo rele teknik. E sa fè m ka di sa, nenpòt malere ki vle avanse, si w gen teknik, w a prale. Pa swiv gran jwa, gran nèg yo, paske yo menm yo se boujwa, yo ka achte, men nou menm nou pa ka achte, ann pran teknik pou n avanse. Alèz. Use knowledge ou. Premyeman, sa se yon bwat aplikatè ki vann 25 goud. Ke m panse, anfèt, se vrèman ra pou yon moun pa ka achte yon bwat aplikatè ki vann 25 goud. Sa se yon papye ijyenik ki vann tou 25 goud. Sa gentan fè 50 goud. E règ sa a, li vann 25 goud. Sa vle di la, m genyen, sa fè m 75 goud ki nan men m la. E plis, mwen genyen grenn kreyon sa a ki nan men m, ke m achte nan abèy la pou 30 dola ayisyen, 150 goud. Apati de materyèl sa a ke nou wè nan men m la a, mwen vin reyalize pòtrè sa a ke m pral montre nou la a. Sa fè anviwon 245, 200, 225 goud? 225 goud. 225 goud. Eskize silvouplè, ou kapab kenbe sa mwen. Alèz, alèz. Dakò. Kenbe sa mwen silvouplè. Pa gen pwoblèm. M panse ke sa p ap deranje si toutfwa nou wè imaj la. Imaj sa li reyalize pa rapò avèk yon bwat aplikatè, papye ijyenik, yon règ, epi yon kreyon HBD. 25 goud, 25 goud, 25 goud. Sa fè anviwon 45 dola ayisyen ki reyalize sa. Pou ou menm ki gen talan men, k ap tann ou gen gwo materyèl. Big Jah moutre w men sa w ka fè avèk 45 dola ayisyen. M pral montre w kòman w itilize chak grenn materyèl sa yo pou w kapab reyalize pòtrè sa a. Premye bagay ou genyen kreyon sa, kreyon sa li menm, li fè 2 travay, li trase, lè l trase nou pase nan yon pati ki rele kwadriyaj. Sa a se yon mòso sable ke tout moun kapab jwenn atè, pa egzanp kote yon bòs ap sable benich yo kèlkonk, oubyen kote yon moun ap douko, w ap jwenn yon mòso sable atè. Menm si l fini, sa pa deranje, l ap toujou ka graje kreyon. Mwen graje kreyon an pou m fè nwa sa yo ke nou wè la. E poud kreyon an, l ap kole nòmalman, menm si w te pa trase l avèk kreyon grafik. Pa rapò avèk poud kreyon an ke nou graje nan sa a, nou fè sa yo, e si w ap swiv la, w ap wè ke la a, po a parèt enpe reyèl, e nou travay imaj sa a sou yon papye ki rele kanson. Papye sa a, li annafè vrèman avèk kreyon, kreyon an kapab fonn sou li trè fasil. Dakò, mèsi bokou. Se te tout di atis Big Jah. Big Jah, se kòmsi Big Jah fè yon fòmasyon pou ou ki nan domèn sa tou. Sa vle di ba w yon senp fòmalite ou ka fè yon gwo bout tonton travay. So, se pa ankò fini. Nou pral just, yo pa di yon dènye, dènye kesyon nou pral poze Big Jah pou nou fini. Ann ranje bagay yo anvan. N ap ede Big Jah ranje. Dakò, mèsi bokou. N ap pliye bagay yo. Jiske la, ou wè sa k yon talan. Ou wè gen talan ki kache anndan geto yo. So, Big Jah, ranje bagay yo. Ban m mete yo bò kote m. Dakò, mèsi bokou. Cool. Ou konn sa. Se te espas moman detant. So, se te yon plezi pou nou t avè w, Big Jah, jis avan n ale, man. Di moun yo kòman w soubiti eprèv sa. Bon, anfèt, m twouve li vrèman agreyab e pou m wè vrèman Big Jah ki jwenn yon moun ki vin akonpanye l, sitou Big Jah ap viv nan geto. Nan geto. Sa vle di kote m ye la, pa gen yon moun vrèman ki ka dekouvri Big Jah. E lè m wè gen yon jèn tankou m ki dekouvri m, e se si ki pral fè m parèt, sa fè m anpil plezi. Alèz. Avan n ale, vrèman avan n ale, bay kontak ou a tout moun k ap gade w la, si toutfwa yo ta bezwen Big Jah travay pou yo. Ok, atis Big Jah, nimewo l se 31 25 88 58. Pa ezite rele m oubyen ekri m sou WhatsApp. Altenor Junior se paj Facebook li. Ou kapab toujou kontakte atis Big Jah. Mèsi bokou. ba w. Se te yon plezi pou nou te avèk ou jodi a. Se te Ti Koze Atis ki te antre lakay ou. Nou te nan Vilaj Solidarite. N ap pwofite pou n di mèsi a tout moun ki sipòte n pou show sa a. Nou vle pale de Foli Foto, Imaj Poz k ap redifize show sa a sou chanèl li, sou paj Facebook li. E ankò yn fwa, n ap salye Bèbèn k ap reyalize show sa a, Kendy ki konn nan kamera yo, Johnny ki nan kwizin nan k ap konseye nou, medam yo ki la pou mekòp avè nou, malerezman k pa t ka la jodi a. So, e moun ki t ap prezante w show a ankò yn fwa, se te Belfort Lorenzo di Swell. So, randevou pou yon lòt show nan yon lòt zòn ak yon lòt atis. Bye!